Alo, bonjou e bonswa tout moun. Kòman nou ye? Non mwen se Wandy Poly. E jounen jodi a mwen pran yon desizyon sa pou m fè ke m ap mwen pral mete yon sèvis gratis pou tout pèp ayisyen k ap viv patou nan mond lan. Kote ke mwen pral fè prezantasyon de anpil, kit se radyo, kit se nenpòt bagay li ye a ki an anglè. Mwen pral fè prezantasyon sa yo pou nou an kreyòl. Pou popilasyon ayisyen an ki ap viv Ayiti ki pa pale anglè a kapab konprann bagay sa yo e kapab konprann ki teknoloji oswa ki zouti ki deyò a yo kapab itilize pou yo kapab devlope peyi yo, pou yo kapab ede tèt yo soti nan mizè a, pou yo kapab fè amelyore vi yo. Se sa li ye, nou di ke kòm jèn ayisyen ki ap leve Etazini, ki nan lòt peyi, pou nou kapab mete sèvis nan peyi a pou moun yo. Nòmalman, si nou wè drapo sa ki dèyè m lan, se Generation Gold and Oil, ki se jenerasyon lò avèk petwòl. M panse ke peyi a se yon peyi ki plen petwòl, se yon peyi ki plen lò k ap gaspiye. M panse ke kòm jenerasyon sa lè nan ka ki ap vini an, fòk nou kapab kanpe pou nou ede peyi a soti nan mizè li a, fòk nou kapab kanpe pou nou kapab pwomote resous peyi a ki se lò, ki se lò a, ki se petwòl la ki ap gaspiye. Men, jodi a, sa m gen pou jodi a, kòm yon jèn ayisyen, mwen genyen yon radyo ki rele Solar Hand Crank Emergency Radio. Se tankou se yon radyo solèy e tou pou emergency, e tou ou kapab chaje l avèk men w tou. Sa m ap fè pou jodi a la, m ap fè yon ti prezantasyon tou kout an kreyòl pou w kapab konprann mwen. Radyo sa a se yon radyo, li ba w 5 sèvis, ok, li ba w 5 sèvis, sa ke m te retire gen, mwen retire nan bwa deja, m pral montre w sèvis ke li ba w yo. Premyèman, li se yon radyo, ok, AM, FM radio. Apre sa, li se yon flashlight, li se yon flashlight ou ka itilize pou wè lannwit. E tou li se yon charger, li kapab chaje telefòn ou. E tou li se yon siren, tankou li se yon sirèn, kote ke tankou si ou pèdi nan nwit, si yon bagay ta rive w, ou kapab pase sirèn nan. Tankou si ta gen yon sòt de move tan, e tou kay ou kraze tout bagay sa, ou ka pase sirèn nan, moun ap vin kote w ye. Oswa si ta gen yon tranbleman de tè, yon bagay pase, depi sirèn nan limen, menm lè w ta kouvri anba tè, oswa ou ta kouvri anba bagay beton, depi sirèn nan limen, y ap konn ki bò w ye, y ap ka vin chache w akoz de sirèn sa. Apre sa, li se yon blinker. Li se yon blinker nan fason ke tankou li gen yon limyè wouj ki ap blink, ki ap blink, tankou menm si moun nan ka tande vwa a, oswa si moun nan pa wè vwa a tou, moun nan ka tande vwa sirèn nan k ap soti, men depi moun nan wè ti limyè wouj la k ap bat la, moun sa ka idantifye ki bò w ye pou l vin ede w. Se sa k fè m panse ke ti radyo sa a, oswa ou ka rele radyo sa a, flashlight, charger, m panse ke se yon bon zouti pou tout moun k ap viv Ayiti yo, sitou moun k ap viv pwovens yo, ki pa gen kouran, paske li menm li chaje avèk solèy, apre li chaje avèk solèy, li chaje avèk kouran, apre li chaje avèk kouran tou, li chaje avèk men w. Ban m montre w sa, mwen gen youn deyò deja, jan m di nou talè la. Tankou sa ki sou tèt li la, si w gade sou tèt radyo a, sou tèt flash la, sa, ti bagay sa w ap gad la, bagay nwa sa, se yon pano solè li ye. Se ke ou kapab mete l deyò nan solèy lan, l ap chaje nan solèy. Sa w ka kenbe l yon kote tou pre solèy la, l ap chaje li, ou pa bezwen mete pil ladan l. Si w pa gen kouran, ou kapab, lè radyo a vini, radyo a vini avèk nan ti bwat avèk tout yon ti plòg pou ou. Ou kapab ploge sa, sa se plòg tankou li vin avè li. Ou kapab pran nenpòt chajè telefòn ki genyen, ok, ou kapab ploge sa, li va ti plòg sa. Ou ploge sa la konsa. E tout ti tèt sa li menm, ou pran ti tèt sa, ou vin nan ti bò sa la. Ou mete ladan, ou menm ou ka chaje l nan kouran. Si se kouran ou genyen, ou ka chaje l nan kouran. Tankou si w pa gen kouran tou, ou gen machin, ou kapab retire sa, e tou met ti bagay tèt pou mete nan machin nan, ou met kote pou limen sigarèt la, ou met sa ladan li, ou chaje l nan machin ou. Sa se de fason ou ka chaje l. Premye fwa mwen di w ke ou ka chaje l avèk solèy, ou ka chaje l nan machin ou atravè de USB port lan, oswa ou chaje l nan kouran. Twazyèm fason ou kapab chaje l ankò, se manyèl. Bon, li gen yon ti bagay ekri bò kote la la. Se yon ti, kòm se yon ti bagay manyèl li ye. Ou vin la, ou mete l konsa. Gade, ou mete l konsa la kounya, ou vire l konsa. Sa ap chaje l tou. Se ke ou gen yon ti radyo nan men w konsa ki ba w 5 bagay, jan m te talè a, ki itil ou pou 5 bagay. Epi tou, ou ka chaje l pandan, ou ka chaje l 3 fason. Pou radyo a li menm, kòman radyo a fonksyone, li gen yon ti bouton la, tout sa w annik fè, annik vire bouton an, l ap turn it on. Li gon ti antèn la, si w pa gen ond, ou ka vire, ou ka mete ti antèn nan. Ok, sa se radyo a sa, ou ka vire l. Guess that means my days are numbered. Have a calendar. Sa ke ou kapab chanje l, ou kapab chanje li an stasyon. An pou blinker a, kòman blinker a travay, ban m montre w kòman limyè a travay. Pou limyè a, annik pouse a devan konsa, flach la limen, sa se flach la sa. Flach la limen. Ok. Pou retire sou flach la, annik peze a desann. Pou blinker a, annik mete l dèyè. Men blinker a la. Se ke si w ta wè ki nan nwit, ou pèdi, ou sot tonbe, si moun ap vin dèyè w, depi sa limen, y ap wè kote w ye. Pou sirèn nan, kòman sirèn nan mache, annik voye sa dèyè konsa. Ok? Donk, si w t ap, an di ke si w te nan yon jaden, ou te yon bagay ki rive w, oswa ou nenpòt sa ki se move tan, ou pa wè kote, oswa ou pa dekonpoze, oswa ou pa byen, annik pase sirèn nan. Jan m te di a, ankò, si tankou si w ta genyen nan yon tranbleman de tè, ta gon tan, ta gon siklòn ki pase, kay ou tonbe, tout bagay sa yo, pase sirèn nan, pase blenkè a, epi moun ki ap vin chache w yo, depi yo wè limyè a, y ap tande vwa radyo, vwa sirèn nan, y ap ka konn ki bò w ye, epi y ap ka wè ki bò w ye. Se sa m te gen pou ou. Sa k pase, sa se youn mwen te retire nan yon ti bwat. Sa se bwat la sa, lè y ap vini nan yon ti bwat konsa. Bwat la ka gen yon lòt koulè tou. M ka montre w lòt diferan de bwat, ban m yon segonn. Li ka vin nan yon bwat koulè sa a, men se menm radyo a li ye. Li ka vin nan yon bwat koulè sa a, se menm radyo a li ye. Epi, lè li vini, m ap ouvè sa pou ou wè kòman l ka ye. Lè l vini nan bwat la, l ap vin nan yon ti plastik konsa. L ap vin nan yon ti plastik konsa, kote ke ou menm ki la pou l pwoteje bagay la, l ap gen yon ti chajè anndan li, pou w ka chaje l. Ok. E tou l ap gen yon ti liv ki di w kòman pou itilize li. E tou kisa, kòman bagay yo mache. Se pou sa ti liv sa vini. Se sa l ye. Sa k pase, jan m di w, se yon sèvis ke mwen menm mwen mete deyò pou pèp ayisyen an. Pou mwen moutre yo kòman, ki teknoloji ki egziste deyò a, yo kapab itilize pou yo ka amelyore vi yo. Nan ane 2017 la, li pa ta bon pou yon Ayisyen ap itilize lanp tèt gridap osinon balèn. Ti bagay sa yo pa vann chè, yo vann mwens ke 20 dola ameriken. Ou ka achte yo pou 17 dola, 10 dola konsa nan amazon.com. Osinon ou kapab ale sou Facebook group ki rele Jenerasyon Lò avèk Petwòl. W ap jwenn link sou yo, kote ou ka achte ti radyo sa. Radyo sa pa vann chè, jan m di w lan, m panse yo vrèman bon pou popilasyon ayisyèn nan. M espere ke plis lòt Ayisyen kapab ede nou fè sèvis sa, kote ke n ap mete bagay teknoloji ki deyò yo an kreyòl pou pèp ayisyen kapab konprann yo. Se pou sa m te fè ti live sa pou ou. M espere ke ou renmen l, m espere ke w apresye l e w ap pataje l avèk lòt moun. Ti radyo sa yo vrèman dirab, yo pa kraze fasil. Epi yo pa tèlman lou tou, yo pa kraze fasil, ou ka mete l nan, si w gen yon gwo pòch, ou ka mete l nan pòch, ou ka mete l nan valiz ou, tout bagay sa yo. Li pa tèlman gwo, pa tèlman lou. Li vrèman konfòtab, ou kapab ale nenpòt kote avè l. Ok? Men, se sa m te gen pou jodi an. Ankò se non m se Ronny Hyppolite. M espere ke ou va achte ti radyo sa a pou voye ba fanmi w Ayiti, osinon, lè w pral Ayiti, pote l pou yo. Fè yo kado li. Ou pa bezwen ke pou yo pa dòmi nan avèk lanp tèt gridap ankò. Yon lòt fwa ankò, Ronny Hyppolite, pase bòn jounen, bye.